Mesye Vergé, mwen te vin nan travay, li menm li rantre sou mwen, vin fòse m, vin mande m fanm. Kounye a lè m wè l ap fè fòs avè m, kounye a m rele anmwe e gason li ye, kounye a m oblije vini m dakò. Li priye m an gras, met ajenou nan pye m pou m pa ale nan komisarya pou li. Pou m pa ale nan komisarya pou li. Lè m rele anmwe a pèsòn moun pa parèt. Kounye a m vini, m vin dakò avè l. Lè m di m ap rele di manman m sa, li menm li gentan rele di manman m sa. Li di manman m li pral rekonèt li, kounye a m vini m dakò. Li di li p ap peye m travay ankò, m pa nan travay ankò. Li kòmanse achte manje ban mwen, pran swen m byen pwòp, li vini, li pa vle ban m manje ni ban m bwè. Li vin ap vekse m nòmalman. Kijan w rele moun ou di a? Vèdye Sen Lwi. Vèdye Sen Lwi. Nan ki zòn moun sa rete? Li rete Fondèblan, zòn li rete a rele nan kwen Dak. E ou menm, kijan w rele? M rele Jislèn Aleksann. Depi kilè ou nan prizon? Depi dimanch, depi dimanch pase. Jodi a te ban m 17 jou. Jodi a fè 17 jou ke ou nan prizon. Wi. E kisa w ap mande? Èske w tande, èske jij tande w deja? Jij te tande m Fondèblan. M mande jijman epi pou l peye m dedomajman m, libète. Ok, gen yon dosye gaz ki te pale, èske w okouran de afè gaz sa? Wi, m okouran. Kisa l ye? Kisa dosye sa ye? E dosye sa, se pandan mesye a li menm li sòti, depi lendi, li te sezi bwat telefòn mwen an, l sòti, l antre samdi. Kounye a samdi lè l antre, kounye a li antre, l annik antre san l pa di m bonjou. Kounye a lè l antre l pa di m bonjou, m annik fè bò lopital, m al achte yon bagay. Vini m vini, m jwenn li fèmen, m jwenn li fèmen pòt sou mwen, li klete pòt la. Kounye a la m rele l, m rive bò 5 è yo, m rele l, li pa ouvri pòt ban mwen. Lè m gade m wè l fè 10 è e ka yon vwazinaj m al dòmi dèyè a. Leve m leve, leve m leve pou m antre, m jwenn li fèmen pòt li pati. Kounye a la m al nan komisarya pou li, pou l vin ban m rad mwen, m rele l, li di m e chyen m ye, m pa gen kote pou m rete. Mwen menm sa m te dwe fè, l fèmen rad mwen, l pa ban m manje, l pa ban m bwè, m oblije demoute kle a pou m te ka pran rad mwen. M jwenn 2 kim gaz m vann li pou m te ka peye machin pou m ale, avèk tou pou m te ka jwenn kòb bagay m t achte kredi yo. Li vin bare m nan wout, maltrete m, mare m de bwa dèyè, ban m kalòt, trennen m, di e vòlè m ye, li pran m, trennen m, voye m sou moto, fè m tounen nan komisarya. Epi mari m li te ye, m te konn ap dòmi avè l, tout bagay sa yo. Epi m wè règ mwen depi le 9 septanm. Ou wè règ ou depi 9 septanm. Èske ou al lopital pou konnen èske ou pa ansent ou? M poko al lopital. Depi lè m fin di l sa, m te di l sa avan, depi lè m ekri l m di l mesaj sa, li touye l ni avè l. Ok.